So sa vle di ti krik ti krak ou gentan ap pran tout erè l, konbyen nèg li te pase, konbyen fanm li te pase, kisa l te fè nan pase l. Si w konnen se meprize w pral meprize, devalorize moun sa, pran pase l kòm mepriz, poukisa w antre nan vi l? Poukisa w vle rann li mizerab? Nou mechan! Ret avèk tèt ou lè konsa. Lè konsa, si w santi w san peche, rete ansanm avèk tèt ou. Si w konnen se ou menm sèlman k pa gen pase, pase w san tach, rete avèk tèt ou. Men pa vin pran moun nan w ap fè l mizerab ansanm avèk pwòp pase l, pran l tankou se jouman. W ap vin pran pòz se ou k pi bon pase tout moun. W ap vin pran pòz ou pa gen pase. W ap vin pran pòz ou san tach. Kounye a w avèk moun nan, ti krik ti krak, ou vle imilye l ansanm avèk pase l, fè l parèt lèd devan zanmi, devan fanmi. Kòmsi ou menm, ou pi bon pase Bondye. Ban m di w, si w pa prè a aksepte moun ou avè l la, avèk tach ke l te vini an, avèk tout peche l, avèk tout defo l ni kalite l, ou poko prè pou yon relasyon. Pou w ret avèk tèt ou, ret avèk tèt ou tande.